Bonjou, m salye tout moun k ap gade videyo sa. Mwen rele Félix Louis-Jeune. Mwen, m fè atizana, pilon, gode, vè chanpay, tout sa ki revyen avèk bwa. Kòmsi m woule pye kabann, pye chèz, pye tab tou. Ay sou pilon an m fè m viv. Metye sa e pandan m te lekòl nan Nasyonal Raymond, epi tou yo te bay yon kòb pou yo te moutre timoun ki nan plan parenay. Kounye a yo pa t jwenn timoun lan, kounye a mwen m te tou antre, mwen m pa t nan plan parenay non, m te tou antre pou m te ka fè pwojè a mache. Men m pa t fin aprann nan men bòs la, m te ale, m pase nan men 3 bòs anvan m vin bon. M te kòmanse ak metye sa, se depi, m kòmanse depi an 2005, m kòmanse travay. Tankou pou si m ta fè pilon kòmsi m fini onèt, m ap fè nenpòt 2 douzèn ak tout manch. Mouda ak tout manch. Men si e mouda sèlman m ap fè, m ap fè nenpòt 3, 4 douzèn. Pase depi m gentan prepare. Bon, m ka fè 2 douzèn pilon pa jou. M renmen metye a anpil. M plis renmen fè pilon, gode, vè chanpay, po flè. Avèk mwen, e avèk woule pye kabann, pye chèz tou, lè m toujou ede bòs ebenis yo travay tou. M renmen lè m ap fè sa. Bon, m ap kite yon nimewo anba videyo a m ap fè a. Si yon moun ta bezwen, yon bòs ebenis yo ta bezwen woule pye chèz, pye kabann, ou konprann, balis pou fè, balis kwen, poto, e m ap kite yon nimewo pou yo. E moun ki bezwen pilon tou, m ap kite nimewo a pou yo te kapab. Konsèy m ap kite pou jèn k ap vini yo, e pou yo e aprann yon metye manyèl ki pou ka ede yo, menm si yo lekòl lè vakans, ou konprann, pou al nan yon kou, pou yo ka aprann yon ti metye manyèl konsa. E pandan m te lekòl, m te aprann metye sa. Ou konprann? E lè m vin pa al lekòl ankò, e metye a k ede m. Tou, epi tou mwen m bezwen anpil elèv pou m travay, pou mwen m pa bezwen mizè m te pase pou m te aprann li an, m bezwen fè elèv pou m montre yo li nèt. Mèsi anpil pou entèvyou a. Epi tou, si yon moun ta vle kontakte m, l ap jwenn nimewo a. Epi tou, m di w mèsi anpil pou tan oubyen ou pase ansanm avè m. M ta renmen pou vwa m rive pi lwen nan domèn atizana.